Nou salye tout fanatik Evel Michel yo. Alò, sa pral depan de lè ou resevwa videyo sa a. Si se maten ou resevwa l, bonjou. Si se aprè midi, bonswa. Ebyen, nou byen kontan jodi an pou nou prezante videyo sa a pou ou, pote videyo sa a pou ou lakay ou. E nou di mèsi paske ou chwazi fè pati fanmi chanèl YouTube Evel Michel. Brèf, e nou konnen nou te gen kesyon deyò. Nou, chak fwa, avan ke nou pote enfòmasyon nou pote pou yo, nou toujou reponn kesyon yo. Alò, nou te pote de kesyon pou ou. Premyeman, nou te di w w ap ba nou de chif, lè w plis yo e ou miltipliye yo, li ba w menm rezilta. Gen anpil moun ki reponn li. Alò, gen moun ki reponn youn, e gen yon moun pa lentèlijans, li pran de sa, se de m te mande, li pran de sa al kole l, fè youn. Men malerezman, li pa reponn lòt kesyon an, paske se de kesyon nou poze, fòk ou kapab reponn toulède pou resevwa minit lan. Ebyen, de chif, lè w plis yo e ou miltipliye yo, li ba w menm rezilta. Premyeman, se 0. Lè w plis 0 pa 0, li ba w 0. Lè w miltipliye 0 pa 0, li ba w 0. Dezyèmman, nou genyen se chif 2. Lè w plis 2 pa 2, li ba w 4. Lè w miltipliye 2 pa 2, li ba w 4. Sa vle di li toujou ba w menm rezilta. La a, mwen te kwè nou klè avèk repons sa. Dezyèmman, nou te poze yon kesyon, nou te di w, de 1822 a 1844, yon evènman ki te pase, ki vin gen yon echèk, ki vin pwovoke yon echèk an retou. Se kiyès li ye? Ebyen, nou genyen 1822 a 1844, alò se te Repiblik Dominiken ki te sou okipasyon Ayiti. Ok? Nou gen Santo Domingo ki te sou okipasyon Ayiti de 1822 a 1844. E souvan nou toujou tande moun yo di, 25 an nou te fè n t ap okipe yo. Bon, nou wè de 1822 a 1844 ki vin bay 22 zan. Sa vle di, Repiblik Dominiken te resevwa 22 zan okipasyon nan men Ayiti. Ebyen, nou te di konsa, li te vin pwovoke yon echèk. Ki echèk li vin pwovoke? Ebyen, echèk li vin pwovoke an, se paske Ayiti li menm, Repiblik Dominiken te sou okipasyon Ayiti pandan 22 zan, ebyen sa ki vin pase, Repiblik Dominiken li vin depase Ayiti pa rapò ekonomik, ebyen yo vin wè nou menm ki te okipe yo an, ki te fè 22 zan nou t ap okipe yo an, men kounye a se lakay yo nou ap vin chèche ti lavi, paske lakay nou vin pa bon. La li vin pwovoke yon echèk, ebyen se echèk sa a menm ki pèmèt Luis Abinader li menm li arive ap fè, ap maltrete Ayisyen yo, ok. Se menm echèk sa a, non sèlman Luis Abinader, e Dominiken yo oblije ap maltrete Ayisyen yo, se pa rapò avèk okipasyon sa yo. E ki vin pwovoke yon echèk jiskaske nou arive tonbe nan depòtasyon masiv sa a ke nou vin tonbe a la. Ok? E mwen te kwè tout moun la a satisfè avèk de repons yo. De chif yo yo menm ki se 0 epi 2. Repons sa te pase an 1822 a 1844 la, se Ayiti li menm ki te okipe Repiblik Dominikèn. Wè, ti kesyon sa a trè fasil, mezanmi. Depi yon moun ou te lekòl, ou pa ka pa reponn ti kesyon sa yo. Ni pati, ni matematik la, ni ti istwa a, sa se ti bagay ki trè fasil, mezanmi. Ok, li trè fasil. Bon, an nou pati. Enfòmasyon nou pote pou ou, mezanmi. N ap mande si w potko abòne a chanèl la, desann sou lamen dwat anba videyo an. W ap wè kote ki make abòne a, abòne. E adwat, kote ki make, a goch, kote ki make, kote w wè ti pous dwèt la, teke l. Lè sa a, ou abòne. E wi, enfòmasyon nou pote pou ou mezanmi. E on kote li yon bòn nouvèl, on kote li yon movèz nouvèl. Kòman sa? E direktè imigrasyon an Repiblik Dominikèn nan, li fè konnen depi yon moun ki fè timoun nan tè Repiblik Dominikèn, se pèmi de travay li genyen, timoun sa pap kapab gen papye. Tande byen wi. Depi timoun nan se paran, timoun nan fèt an Repiblik Dominiken, paran l se pèmi de travay li genyen, timoun sa pap kapab resevwa papye, pap ka resevwa sedola. Men, depi timoun nan te fèt an Repiblik Dominiken, paran l li menm se rezidans li genyen, ebyen timoun sa li menm l ap kapab resevwa papye. Alò, yon kote l se yon bon nouvèl, yon kote l pike. Kote l pike a, se moun ki se pèmi de travay yo genyen, e gen pa gen ditou. Kote li se yon dous lan, ebyen se moun ki gen rezidans tè an, e pitit yo fèt nan tè a. Boum! An nou antre nan kesyon yo. Kesyon nou genyen pou ou nan videyo sa a. E nou genyen poukisa 69, nou gen, nou konnen 69 se 6 9, poukisa 69 li menm revè l se 96, poutan Se avèk 66, 69 li menm li zanmi. Ok? Poukisa 69 li menm, nou konnen revè 69 se 96, 69 li pa zanmi avèk 96, se avèk 66, 69 li menm li zanmi. Bèl ti kesyon mezanmi. Sa se kesyon entèlijans. E dezyèm kesyon an li menm se kisa? N ap banm 2 bagay ki koz. Sa se dezyèm kesyon an se pati syans sosyal. Nou konnen anpil moun kòmanse prepare la a pou y al reponn li. Malerezman se 2 ti kesyon trè rap, trè fasil. Dezyèm kesyon an li menm, n ap banm 2 bagay ki koz Espanyòl yo te deside touye Kristòf Kolon. Ok? E pou nou fè yon ti rezime, nou konnen Christophe Colomb li menm li te akonpanye Espanyòl yo sou lanmè an, lè ke yo te ap vin dekouvri Ayiti. Lè sa a, Espanyòl yo yo menm, yo, pandan yo te sou lanmè a, yo te deside, yo te gen nan tèt yo, alò yo pa t gentan fè l, men yo te gen nan tèt yo pou yo te touye Christophe Colomb. Ok e nap banm 2 bagay ki koz pandan yo te sou lanmè a yo te deside pou yo te al touye Christophe Colomb e bagay sa menm timoun ki nan twazyèm ane mesye sa ka reponn ti kesyon sa eh gade yon ti minit m pote fè nou kado mesye jodi a kesyon e kesyon sa yo pi fasil kesyon pi fasil jodi an la Nap banm 2 bagay ki koz espanyòl yo te deside touye Christophe Colomb sou lanmè a. Yo te gen desizyon an men yo pat gentan fèl paske Christophe Colomb li te mande yon dèle avan yo touyel. Jiskaske Christophe Colomb li menm li te vin jwenn tè alò ki vin gen non Ayiti an la kounya. Nap banm 2 bagay sa yo epi sa w tande a nap gade sou videyo an nap wè nimewo telefòn mwen. E nap fin reponn kesyon an nan pati kòmantè an epi nap ekrim sou WhatsApp mwen pou nou dim e men ki repons nou men ki repons nou bay nan pati kòmantè nan kòmantè an nan pati videyo an epi mwen menm m pral moute sou YouTube lan e pou m kapab verifye si ou reponn kesyon an byen. Si w reponn li map tou gen nimewo w pou m voye minit lan ba ou e kote ou ye an ke w Sendomeng ke w Ayiti. Ya, ban m pase byen rapid pou nou. E, poukisa 66, li menm li se zanmi avèk 66, 69 li menm li se zanmi avèk 66, li pa zanmi a 96, poutan 96 se revè 69. Dezyèmman, n ap ban m 2 bagay ki koz Espanyòl yo yo menm, yo te deside touye Kristòf Kolon. Yo te gen nan tèt yo pou yo te touye Kristòf Kolon pandan yo te sou lanmè a. Men yo pa t gentan fè sa paske Kristòf Kolon li menm li te mande dèle. Mèsi. E n ap tann ou repons yo. E sonje ekri m sou nimewo WhatsApp lan pou m ka tou gen nimewo w pou m voye minit lan ba ou. Silvouplè, Se tou de repons yo pou nou bay, si ou reponn youn ou pa reponn lòt la, ou p ap kapab jwenn prim nan. Mèsi.